Edgar Leblanc siyen pou Kenya antre an Ayiti pandan Kenya pa ka rezoud pwoblèm lakay li. E l konnen yo p ap vin fè anyen men nèg yo vin la e touris y ap regle. Bandi ap tiye moun, rache moun, met bal. Lanmò 100 jou ap tire moun avèk zam vizibleman. Kit se bandi ak bandi. Krim fèt pi rèd anba zye moun. Depi lè Edgar Leblanc rive la, se gwo lajan k ap negosye sou do pèp la. Pèp la poko janm jwenn yon ale mye. Bandi kontinye ap pran komisarya. Pèp la kontinye pa kapab al lopital. E l gen plan li resevwa prezidan Kenya a. Kote aprè l fin ale pou l misye ap felisite Repiblik Dominikèn. Donk etranje yo mye konnen sa k ap prepare. Kèlke jou avan, kolon nwa, paran nou an Afrik ki te vann nou, kontinye nan konplo avèk blan ki te konn itilize n, ki te konn ba yo epis. Ebyen yo vin la. Pak la fèt ni avèk paran an Afrik ki te trayi nou, ni avèk blan kriminèl yo ki vle pran espas pou n ye a, kounye a ni avèk pitit k anndan kay la. Edgar Leblanc siye tout bagay sal sa yo menn. Epi jodi a, pou Edgar Leblanc fè je l chèch, li monte nan Nasyonzini, li pral pale nan non bonè Dayiti. Ou siyen malè Dayiti, ou siyen pou Ayisyen sispann egziste pou yo pran tè a san nou menm, epi pou fè je w chèch, yo te dwe fout l yon souflèt kote li a menn. Paske w trèt w ap manje lajan an, ou siyen pou fèmen dyòl ou epi w ap vin pale la konsa. En en. E se la nou menm Ayisyen nou genyen 2 fasèt. Lefè ke anpil nan nou lajounen nou se moun, nan nwit, kò n pouse nan fwon nou, nou tounen malfektè k ap manje moun. Ki vin fè ke nou vin gen konpòteman sa tou. Ant sa n ap di, sa nou fè, sa n siyen, avèk diskou ke n genyen, li diferan. Men ou gen dwa Edgar Leblanc pou gen diskou sa pou sove tèt ou. Men m konprann sa mal pou Ayisyen di w rele Ayisyen. Pou konn nan ki plan, nan ki konplo ke n pran la. Blan retire posiblite pou n ka diskite de sa nou vle. Blan retire posiblite menm vote pou n pa ka vote moun ki pou nou. Blan rasire l li pran yon seri de trèt nasyonal pou nèg sa yo siyen pou tout Ayisyen mouri. D'où Edgar Leblanc fè pati de 9 ti vagabon. Epi pou n pa wont. Pou yon zagribay konsa rantre nan Nasyonzini, l ap fè diskou. Ann ap bat bravo pou diskou, nou gen pa n diskou la, on nèg ki vann on peyi, on nèg ki aksepte pou tout moun mouri ladan l, jis pou yo ba l ti kote pa l la, epi pou n ap bat bravo pou sa, a nou gon pwoblèm. E pa Edgar Leblanc, Edgar Leblanc dode. Ki pwoblèm, bon, pou valè lajan Edgar Leblanc ap touche, dat l ap li gwo liv, kisa sa anpeche li fè on diskou k pa gen kenn rapò a sa l siyen? Pa gen mal nan sa monchè. Edgar Leblanc valè kòb yo ap ba li konbyen 100 mil dola, milyon dola, machin, kay, li pwòt non prezidan. Kisa sa ye pou l fè on diskou? On diskou nul. On diskou nul li ye. Paske sa l fè yo pa gen anyen a wè avèk diskou sa l fè a. Diskou sa l gen an, se yon aparans li ye. Kounye a, m konprann emosyon k lakay kèk moun. Èske antanke moun, m pa gen yon kote m te ka konprann ke Edgar Leblanc te aksepte fè tout sa l fè yo pou l te ka jwenn wout sa, paske nou wè tout tandans ki fèt pou yo pa t menm kite l pran lapawòl. Wè pou m ale avè nou, sa pa vle di ke m pa aksepte ke Edgar Leblanc te ka al fè yon diskou non. Men se yon diskou pou l te riske tout e pou l te pran posti ke sa mande a. M pa pral pale sou diskou a paske m pa.